Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, kòman nou ye? Nou kontan pou nou rantre lakay ou nan lè sa avèk yon lòt videyo, yon lòt enfòmasyon. Jan ke ou ka wè l la, nou sou platfòm Shama Promo ou Shamana Aid Store. E nou fè videyo sa nan sousi pou nou kapab montre ou kòman ke ou kapab rive verifye pri yon pwodwi. Lè ke ou fè yon pòs, yon moun mande w konbyen sa a vann. Ebyen, byen fasil ou kapab monte sou platfòm nan pou al verifye pri pwodwi an pou li. A note ke tout pri ke ou wè sou platfòm nan, se pa vrèman pri total pwodwi an. Paske nou konnen tout lòt platfòm online yo, lè ke w ap achte, pa egzanp, yo ka di w, e ba la li vann 5 dola, men y ap pote l pou ou pou 10 dola, ok. Men yo tou di w men pri total la, men kòm etan done ke platfòm sa li menm li pa konfigire konsa, men gen posiblite pou al verifye pri a. E nou wè videyo sa li fèt espesyalman pou moun ki nan Shama Promo. Ou menm ki pral gade videyo sa, si tout fwa ke ou poko fè pati Shama Promo, n ap di w gen plas pou ou. Se sezi opòtinite pa w la. Ok. M kwè se opòtinite pa w la ki rive lakay ou kounya la, ou kapab ouvri pwòp biznis pa w online. Ok. Ou menm si w ta gen yon zanmi w k ap tande nou Ayiti, ki ta gen yon fanmi w, yon zanmi aletranje, ok, kote ke ou te konn ap di l detanzantan, ou te konn ap tcheke l, voye yon 20 dola, voye yon 10 dola, voye yon 50 dola pou ou, ebyen ou kapab di li, ebyen zanmi pa m nan, men yon opòtinite ke mwen twouve, ke ou pap nan bezwen voye kòb ban mwen chak mwa ankò, men w ap rann mwen yon sèvis, w ap pèmèt mwen, w ap fasilite ke mwen jwenn yon ti mwayen pou m kapab rantre nan biznis sa, pou m kapab ouvri pwòp store pa m online, kote ke kounye a la, mwen pap nan mande w ankò tout tan. Anpil fwa yo toujou di, tan ke ou moutre moun nan, w ap bay moun nan pwason chak jou, men montre l peche pwason pito. Ok. Men, byen avan nou pral montre ou tout bagay sa yo, n ap di w si se premye fwa ke ou rankontre ansanm avèk chanèl sa, pa bliye kite yon abòne pou nou, pa bliye kite yon like pou nou tou, sa ap fè nou anpil, anpil, anpil plèzi. Kite yon kòmantè, di nou kisa w panse. Si w ta gen yon kesyon tou, ou ka kapab toujou kite l nan kòmantè a. N ap pase pou nou kapab reponn ou. Ok. Ebyen, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè sa. Premye bagay ke w ap gen pou fè, w ap sèlman chwazi pwodwi w ap chwazi a. Pa egzanp, nou chwazi je, e nou prale nou nan valiz, gen yon bèl ti je la. Gen yon bèl ti je la, wi, mezanmi. Bon, e, an m chwazi bèl ti valiz sa li menm, nou wè ki se 30 dola. Nou pral wè kòman ke nou kapab verifye pri total li. N ap gen yon premye bagay pou nou fè, lè ke nou rive ladan l. Premye sa ke pou nou fè, pa egzanp, si ou t ap achte, ou t ap chwazi koulè, tout bagay elatriye. Men kòm e pa achte w ap achte, se jis yon pri w ap verifye. W ap fè add to cart. Ok, lè w fin fè add to cart, kisa w gen pou fè kounye a la? Kounye a la, lè sa w adisyone l nan panye a. Lè ke l fin nan panye a kounye a la, pliske se sèl li menm ke w bezwen, e pa egzanp, lè ke ou jwenn yon lòt pwodui nan panye a, ou gen yon grenn bagay w ap fè, w ap vini, w ap peze remove pou kapab retire l. Ok, kounye a la rete sèl sa w chwazi a. Kounye a la w ap fè check out. Lè ke ou fin fè check out kounye a la, kounye a la, mwen pral konekte sou kont Shippex mwen an, mwen menm mwen te kreye a. E n ap raple tou, si ou poko fè kont Shippex lan, si ou ta gen difikilte pou fè l, ou kapab kontakte nou nan yon kòmantè, n ap kapab ede w fè sa, ok? Apre sa m fè send. Ok, mwen rantre. Ok, kounye a la, lè ke mwen rive la, kounye a la, nou wè la, pri total la, li menm, li 35 dola. Men nou ta vle montre w kòman ke ou kapab rive fè tout demach ou, paske m te apèn soti sou paj lan. Ok. Ok, lè ke ou rive la, paske m te sot konekte trè to, e sa k fè wè tout enfòmasyon rive. Premyèman, w ap mete non, w ap mete adrès Shippex te voye ba ou a, ok. W ap mete nan apateman, w ap mete vil ke ou te chwazi a avèk tout kòd, jan ke l voye l ba ou a. City a, ki se vil la, ou mete Miami, e apre sa, ou kapab rive fè tout bagay yo. Ou kapab rive fè tout bagay yo. Nan kòd postal la, w ap mete nimewo a, w ap mete nimewo telefòn ou, epi apre sa ou fè kontinye. Ok, lè ke ou fè sa, kounye a la, men ni li ba ou pri total la ki se 35 dola pwen 35 santim. Se konsa ke ou kapab rive verifye pri yon pwodwi lè ke ou fè yon pòs, ou poste yon pwodwi, lè yo mande w pri a pou kapab jwenn li. Bon, se tout sa ke nou te pote pou ou. Si ke ou te renmen videyo a, ou kapab toujou kite yon like, toujou kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou anpil plezi. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt enfòmasyon, pou yon lòt videyo. Pa bliye, kite tout kesyon yo pou nou nan espas kòmantè a. Mèsi, tchaw tchaw!